M deja ou konnen ou sou chanèl Amon Sud Production an zanmi m. Donk ba videyo a yon like e abòne a chanèl la epi peze klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo n ap lage yo. Ann ale! Bonswa tout fanatik mwen yo, bonswa, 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 mwen salye nou yon lòt fwa ankò trè fò. Donk, n ap gade sou ekran la, n ap gade mwen menm avèk pitit gason mwen. E, kòman w rele menm? Gercy. Gercy, wè. N ap gade m avèk pitit gason mwen, donk, e, si nou gade nou wè nou sanble anpil, ann wè. Nou wè nou sanble anpil, fanatik yo? Gade pou nou wè si nou sanble anpil. Donk, jan nou wè la, e konsa, e Bondye ki fè nou, ou konprann? Sa vle di se papa ak pitit. Donk, e, ti videyo sa egzakteman, nou vle pale, e, kòman yon paran, lè gen yon timoun, li ka elve timoun sa avèk yon lang li gentan pale, avèk yon lang li konnen, kòman l ka ede timoun sa. Pa egzanp, mwen menm, e, se yon moun k ap fè efò nan anglè, e espanyòl osi, fransè, donk, e, nou konprann. Men, sa vle di kòm yon lang etranjè, kòm mwen menm m ap viv a la Repiblik Dominikèn, e sa k fè m pa twò baze sou espanyòl la, sa vle di, men egzakteman m vle demontre ou, si w gen yon timoun, ou pale anglè, e ou w ap viv avè l nan kay, timoun ou bò kote w, donk, e chak jou w sot nan travay, ou ba timoun sa yon fason pou l salye w an anglè, kòman lè pou l vin jwenn avèk ou, kòman pou l adrese ou, men sa pou l di w, ou konprann? Sa vle di, jodi a la egzakteman, mwen vle pale sou sa, ou konprann? Mwen vle pale sou sa. Sa vle di, mwen gen pitit gason m sa la, e jan w ap gade l la, koulè wouj ou wè l, ou petèt pa pote l pou granmesi. Donk, gade w la se, e menm jan nou te ka di w se yon ti ameriken, ou konprann, yon ti ameriken, donk nou pral prezante w li la toutalè, ou pa bezwen pè, ou konprann, nou gen yon ti ameriken avèk nou la. I love you, papi. I love you, papi. Thank you. Donk, si n ap gade la vrèman, nou wè m sot poze misye yon kesyon la, li reponn mwen. Donk, se vre. Donk, se yo de, wi, se yo de. E, yon gason, yon fi. Donk, e trè byento, nou pral prezante w demwazèl la. Donk, e, m pral antre. Ou ok? You are okay? You are okay? Yes. Alright. Kounye la, e, m pral demontre w ke kòman, e, misye pral fè yon konvèsasyon ansanm avèk mwen. Èske ou prè pou konvèsasyon, papi? Yes, pale fò pou fanatik yo tande w, paske gen anpil moun ki pral gade w la. Èske ou prè pou konvèsasyon an? Wi. Egzakteman. Di fanatik yo ou renmen yo anpil. Di yo sa. Di fanatik mwen yo, mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil, ok. Yes. Alright. Let's go, papi. Let's go. Hey. Hello, Gercy. Hello, papi. Pale fò, paske gen anpil moun ki pral gade w la, m di w sa deja. Hello, papi. Hello, papi. How are you? I'm fine. I am fine. What is your name? I am Gercy. Pale fò. What is your name? I am Gercy. I am Gercy. Yes. Thank you, thank you, my son. E jan nou tande l la, wè, jan nou tande l la, e konsa. Sa vle di la, lè w gen timoun nan, ou kòmanse ap ba l ti baz sa a, ou kòmanse ap montre timoun nan, e, de twa mo, jodi a ou ba l de, ou konnen timoun yo ye, mantalite yo, kòmsi ou konnen timoun nan plis baze sou plezi li. Sa vle di, ou fè, e, l ap avanse, ou konprann, e konsa nou fè l. Donk, si m ta mande Miguel si, kòman ou ka di manmi an anglè? Manmi. Yes. Yep, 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 yep. Ok, nou tounen ankò, nou tounen ankò, n ap fè m tounen avèk yon lòt demwazèl ki donk, ki se Amosline. Amosline, Dominiken yo isi an di Amoslina, ok? Donk, Amosline se bèl ti demwazèl sa, wè, bèl ti demwazèl sa, gade pou nou, gade pou nou. Ouh! Èske nou wè nou sanble fanatik yo? Gade byen pou nou wè. Gade byen sou manmi. Mwa. Bèl bagay. Byen, e, men sa li ye kounye a. Kounye la, nou pral wè, nou pral wè kounye a kòman, nou pral wè kounye a kòman, e, pitit fi m nan, li menm, kòman l pral, e, deplore langaj li, kòman nou pral wè, kòman li pral pale yon ti anglè avèk nou la, tou piti, tou piti. Ok? Donk, e jan nou wè l la, e jan nou tande l. Donk, fanatik mwen yo, n ap pran yon ti poz e n ap tounen avèk nouvo metòd yo, nouvo metòd Amosline nan, li gen pou pataje avèk nou an, n ap tounen avè l la trè byento, aprè poz la, ok? Pa bliye abòne ak chanèl la solamente. Son. Kòman ou ka di pitit gason an anglè? Son. Pale fò. Son. Son. Kòman ou ka di pitit fi an anglè? Daughter. Daughter. Amoslin, kòman ou ka di kay an anglè? Home. Home. Amoslina, kòman ou ka di mwen grangou an anglè? I am hungry. I am hungry. Je suis faim, ok. Amoslina, kòman ou ka di ann ale an anglè? Let's go. Let's go. Ok, pitit fi mwen. Donk, ou kòmanse trè byen. E kounye a, kòman ou ka di, vini m pale w an anglè? Come on here. Come on here. Ok. Kòman ou ka di ban mwen manje an anglè? Give me eat. Ok, Miha. Kounye la, kòman ou ka di ki kote ou prale an anglè? Where do you go? Where do you go? Kòman ou ka di mwen renmen ou, manmi? I love you, mother. I love you, mother. Ok, pitit mwen. Kounye a, kòman ou ka di, kòman jounen an te ye pou ou? How was your day? How was your day? Ok. Mèsi Amoslina, se tout sa nou te gen pou nou te pataje avèk fanatik yo jodi a. Mwen kontan lòske ou t ap reponn a kesyon m yo, dakò? Ok cheri, mèsi, mwen ale, mwen desann. Donk kounye la, egzakteman n ap pase nan konvèsasyon an, ou konprann, n ap pase nan konvèsasyon an, n ap pase nan konvèsasyon an avèk Amoslin. Donk, jan nou wè di nou an. Ok? I love you, Amoslina. I love you, papi. Pale fò, paske gen anpil moun k ap koute w la. I love you, papi. I love you, papi. Thank you, baby. Yes, what's your name? My name is Amoslina. My name is Amoslina. Okay. Hello. Hello. How are you? I am fine. What is your name? My name is Amoslina. My name is Amoslina. Nou ta dwe bat yon ti bravo pou li, wi, san nou wè. Ann nou bat yon ti bravo pou li, yon ti bravo, yon ti bravo, yon ti bravo, yon ti bravo. Yeah. Èske nou ta renmen wè Amoslin k ap chante danse? Enben, al abòne a chanèl la. Donk, mèsi Amoslin, mèsi Amoslin. Donk, ou fin pale a fanatik yo. Donk, ou ka vin, ou ka vin, ou ka vin jwenn mwen toujou, ou ka vin jwenn mwen toujou. Ou fin pale a fanatik yo. Kote Gelsi? Come on here. Come on here, papi. Donk, se yo de, se yo de, jan nou wè la. E de bebe, e de bebe. E de bebe. E de bebe, mezanmi, jan n ap gade la. Donk, wè misye. Misye se yon nèg ki dezòd anpil. Misye dezòd anpil. Ou konprann? E jan nou wè l la, gwo tèt li an, li dezòd anpil. Epi, li toujou ap bat demwazèl sa. Donk, fanatik yo, fòk nou fè yon fason pou nou ka fè misye pa bat Amoslin. Paske Amoslin se pitit fi m, misye se pitit gason m, men ou konnen ti gason se pitit manman li ye. Donk, se sa m ap, e sa k pou mwen. M al wè misye sa. Sorry. Malgre nou wè misye sanble avè m anpil, men kanmenm se pitit manman li ye, ok? Thank you, excuse me. Byen, nou pa konnen si manman yo ta renmen pase pou di kèlke choz, men manman di non, li pa pase, donk manman timid, manman timid. Se li menm nou wè ki pa vle pale nan entèlektyèl la. E kowona ki koz nou gen anpil fim, nou gen anpil videyo nou lage, n ap mande w pa neglije al abòne ak chanèl la. Abòne, like, kite yon kòmantè ki fè w plezi. Donk nou gen anpil bèl videyo k ap ede w tire strès, donk nou ap swete w fè ede nou avanse. Non chanèl la deja se Amos Production. Donk avèk Amos Production, w ap toujou twouve bèl ti enfòmasyon, bèl ti plezi ki ka ede w etire strès lakay ou. Mèsi, mèsi, mèsi.